tou, byenvni sou yon lòt edisyon. Sa pa yon lòt edisyon, se yon nouvo edisyon e se premye videyo nou tou sou YouTube. E se premye fwa tou ou wè figi sa, pa vre? Se premye fwa ou wè je sa? Ebyen, je sa se yon je k ap dire pou lontan, k ap rete. Kisa k pral koz mwen rete? Se ou menm menm, ou menm k ap gade m, ou menm ki pral pataje videyo m yo, ou menm ki pral abòne, ou menm ki pral kite yon kòmantè, ki pou ban m yon konsèy, se ou k pral ankouraje m, se ou k pral fè m rete. Pa vre? Bon, jodi a menm, rezon koz mwen la, n ap gade m la, se timidite mwen mete de kote, paske mwen te gen pwojè sa lontan, mwen te gen dezi lan lontan pou mwen te fè chanèl la. Bon, se te yon kesyon de timidite ki t ap kale m, se te yon kesyon de timidite ki t ap panike m, men jodi a menm, mwen mete bòt mwen nan pye m, antanke yon fanm vanyan, mwen kraze timidite, mwen kraze baryè timidite, e se rezon sa menm ki koz ke w ap gade m la. Se rezon sa menm ki koz mwen sou w ap gade m sou ekran nan la. Ebyen timoun, kisa pou fè? Pa ezite abòne, pataje e kòmante tou. Kite yon kòmantè, ankouraje m. E ou kapab ban m yon konsèy tou. Se sa k pral ankouraje m, se sa k pral fè m rive pi devan. Bon timoun, jan n ap gade m la, mwen se yon moun ki vrèman, vrèman, vrèman timid timoun. Mwen se yon moun ki vrèman, vrèman, vrèman timid. Se jan ke wè m sot di nou la, mwen pran bòt mwen timoun, mwen mete rad mwen byen sou mwen, mwen kraze baryè. Mwen kraze baryè timidite a. Ebyen, ou menm, kisa ou gen pou fè? Pou w antre nan fanmi sa, ou p ap bezwen paspò, ou p ap bezwen bout foto, e ou p ap bezwen lajan. Sèl sa n ap bezwen nan men w, n ap bezwen ke w abòne, n ap bezwen ke w like, e n ap bezwen ke ou pataje videyo an pou anpil moun ka wè l. Se jan ke wè m sot di nou an. Bon, mwen pran twòp tan pou mwen antre nan manman penba. Pa vre timoun? Mwen pran twòp tan. Mwen ta sipoze prezante m deja. Bon, mwen pran twòp tan. Ok. Non pa m se Miloune Desrosiers, mwen soti Belladère, Plato Santral. Mwen gen sèlman 24 an. Mwen gen yon timoun ki gen 4 an. Mwen se yon dam marye. Bon, kisa n ap jwenn sou chanèl sa? Bon, chanèl sa, nou pral jwenn anpil bèl videyo sou li, timoun. Anpil bèl videyo. Nou pral jwenn anpil ti videyo lè w strese, ki pou soulaje w, ki pou fè w ri. Ou pral jwenn tout sòt de videyo sa yo sou li. E konsa tou, w ap jwenn feyton sou chanèl sa tou. Timoun, se jan ke ou wè m di nou an, chanèl la, nou pa bezwen anyen, nou pa bezwen lajan, nou pa bezwen anyen, se sèlman sa nou bezwen nan men w, se sèlman abòne, like, e pataje, e kòmantè w tou. Kòmantè w ap ede nou, yon konsèy ou ap ede nou. Bon, mes amours, se sa ke mwen te gen pou m te di nan videyo an. Se sa ke mwen te gen pou m te di, se sa ke mwen te pare pou m te di. Si gon bagay ke m pa di, n a fè m siy nan kòmantè lan. Si ta gon bagay tou m manke di nan prezantasyon mwen an, n a kite yon kòmantè pou mwen. Se jan ke w wè m di nou an, abòne timoun. Abòne. Pa ezite fè sa timoun. Nou p ap regrèt. Nou p ap regrèt. E mwen deja di w mèsi, mèsi, mèsi ankò paske w te aksepte gade videyo m nan, paske w te aksepte tande m, paske ou aksepte gade videyo a jiska lafen. Ebyen, se la ke mwen kite w. Mwen kite w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen di w babay nan yon pwochèn videyo.